Yè mwen wè yon mesaj ou wi, oubyen an vou wi. Kon w pa ta pale avè m maten an la, m ta byen reponn ou. Djòl santi. Li pa rele l Wood Boy. Li renmen ti non Wood Boy la paske mizik prefere e Rutshelle Guillaume de ke Roody chante se Bad Bòn yo la. Y ap obsève kilè yon Babilòn. Sa vle di li renmen rele Roody Wood Boy. Li rele Roody Wood Boy. Li di kanta pou Wood Boy la li menm li bloke sa tout kote. Ann tande. Fè nou tann twòp. Klarifye anyen a mesye sa yo non. Paske yo fè m sa deja. Ou wè mwen, never, ever. Never. M pap janm pale ak Roodboy. Tande wi. Bon, m ap tounen l pou nou. Li di never, never, li pap janm pale a Roodboy. Epi m pral fè n tande manman penba a. Sa vle di ou menm k ap ret tann on Roody Roodboy, Rutshelle, rekonsilyasyon, sa pap janm fèt. Ok? Pa bliye m te di nou Patrick Moussignac te bay chèk an blan. Li di pou Rutshelle mete nimewo chif pa l, pou Roody mete chif pa l, Roody dakò, Rutshelle pa t dakò. Ann tande, ann tande. Ou wè mwen, never, ever, m pap janm pale ak Roodboy. Ou pap pale ak Roodboy? Never, ever. Tout ti vis. M te di sa deja. Tout ti vis. Never, ever. Dayè m bloke l tout kote. Never ever m pap janm pale a malpwòpte konsa. Alò frekan, non non fout frekan, ou se yon gadiyas ki mele ak yon grenn pèmèt, kote, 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 ou non frekan wi, kote, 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 kote a, kote ke rat la, ou frekan, non frekan.